Hola, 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 ¿qué tal? N ap kontwole a la, se yon manifestasyon genyen. Se yon manifestasyon genyen. E nasyon an la k ap mande jistis la. Yon pòsyon moun ki genlè te mouri. But m pa gen vrèman enfòmasyon yo, men li enpòtan pou n pataje. E y ap mande jistis, sa fè 7 an de la depi moun sa yo disparèt, yo mouri. Yo poko janm ka jwenn jistis. Aktyèlman la, se yo tout pran lari a la, yon pèp la la k ap manifeste. Y ap mande jistis. Y ap mande jistis la. Jan n ap gade a la, se sa. Pèp la pran lari. Yo okipe yon bò la, ou konprann. E daprè yon ti enfòmasyon ke n gen la, yon blan k ap pale ansanm avèk yon gran frè m la, li fè konprann ke e se yon gwoup gang kriminèl ki asasinen moun sa yo. E moun yo vrèman, se yon pòsyon moun, pa gen efektif moun nan. Pa gen kantite moun nan vrèman, men e sitiyasyon vrèman parèt konplike. Sa fè 7 an de sela. E moun sa yo rive tiye pa de gang nan lakou Meksik, nan kapital Meksik. Jan n ap kontwole a la. Pèp la pran lari, y ap mande jistis jiska prezan, yo poko ka jwenn jistis yo. N ap kite nou swiv pou nou kapab wè sa k ap fèt la, kòman yo manifeste. Se pa boule kawotchou, se pa kraze brize ke y ap fè, men chak gon pankad, gen yon bagay nan men yo, y ap pwoteste la, y ap mande jistis. Gade avè m. Kouzen, kouzen w ap pran m la. Ou konnen non, sa la nou fè la prensip se pou pi devan pou moun pa di se voye n ap voye monte, men nou pa ede bandi non. Se sa l ye. Ou wè sa m di w. Prensip, wi. Mwen di nan verite a nou ye.